Pwason kraze nan bouyon. Chak pye gen senk zòtèy, chak men gen senk dwèt. M pa janm wè kote yon zòtèy ap goumen ak yon lòt zòtèy, ni tou yon dwèt ap goumen ak yon lòt dwèt. Yo pa goumen, ni pou plas, ni pou gwosè, ni pou longè. Yo toujou ansanm nan reyalizasyon yo. Se yon bèl egzanp Bondye lavi a ban nou. Pou nou ka plis remake l, li trase l sou nou. Men nou pa vle konprann. Nou tankou moun ki sou. Ay fout! Foli fè lòm plis ke fou. Endepap padap, tout bagay chanje. Jodi a w videograf, demen w jounalis. Mwa sa a ou asèk, lòt mwa w prezidan. Maten an ou anplwayè, aprè midi ou direktè. Ayè ou te oksilyè, jodi a w doktè. 8 è nan maten mwen lekòl kòm elèv. Bò 1 è aprè midi, a, m direktè. Jalouzi fè lòm goumen pou plas, foli fè lòm goumen pou kras. Lòm pa gen respè pou lòm parèy yo, paske yo panse yo ka fè tout bagay. Ak mantalite sa a, m vin di w, nou se yon bann pay. M pa vin dekouraje lòm pou l pa fè siksè, men m pase konseye nou pou nou pa aji tankou blofè. Si w renmen yon domèn, envesti w pou li. Pa konpòte w tankou pwofesyonèl santi kri. Lè w konn domèn ou aprann nan byen, zòt p ap gade w pou l ap ri. Zòt va wè se pa klas ou fè, men w konn li. Pandan w ap fè efò pou w sòti, pa ale odela de sa w pa ka fè. Sonje tout dwèt pa menm longè. Pa panse ou ka fè e defè. Se pou nou aprann satisfè, sinon ou ka kwoupi nan mizè. Bondye pa voye tout moun pou lidè, ni l pa voye tout moun pou fonksyonè. Men li voye chak moun ak yon fakilte pou nou tout lòm met ansanm pou nou ka vanse. Pa panse ou ka korije Bondye. Nou chak gen bagay pa nou pou nou okipe. Ann met men ansanm pou tout bagay byen mache.